sir. Ou ban m pèmisyon pou m ouvè chanm nan? Oh! Aha, monchè! Sa w ye isi a? Va. Antre non. Mesye, antre non. Si nou vle. M vle, m ta byen renmen nou fè l avèk an prezans nou. Ok, n ap fè l aprè. Limen limyè a pou mwen. Yeah. Ou nan chanm nan depi 4 jou, pa vre? Ou nan chanm nan depi 4 jou? Ok. Jodi a se dimanch. Jodi a nou gon guest ki repòte ki di ke gon bagay ki pèdi nan chanm nan. Nan ki chanm? 1229. Nou egzakteman nan chanm nan. Ki guest ki di sa? Ok. On kliyan. Ou se on guest. Ann fè l senp. Nou se Ayisyen, wè. Oh, ey, frè m, w ap kòmanse pa enève m. Se mwen guest la. M nan chanm nan depi konbyen jou? Ou kòmanse pa enève m la koulye a la. W ap etire m pou guest ki repòte. Ki guest ki repòte? Mwen? Fè guest ou fè sa l pa bon. Non, e serye. Non. Se li ki vin met bous la la pou sa. Wi, of course. Non, vin pale w, vin pale w. M ba avilisman oubyen m se vòlè. Sa bous nèg la fè la. Ou pa konprann sa n fè la non mesye. Herman no, premye moun k ap di Joubou voye kaka. Ah, ou konn sa k pase? M pa yon komedyen, se yon mesye m ye. Ah, tande, lè m wè bagay la bare m vre, se mwen sèl ki gen aksè a chanm mwen. Lè m wè misye ap pale, pale misye tou wi, m di frè m ou konn sa k pase langyèt. Non, e pa mwen menm, e pa mwen menm, e pa mwen menm, Choubou, Choubou. Youn nan nou. Choubou, nèg la rezo pou lakèl la. Nèg la rezo pou lakèl.